Kè lanfè. Kisa m te gen non sa la pou m pa ta ka pase pitit mwen an sakrifis? Bon, antoulèka, m bezwen zonbi m met nan jaden m, m pa ka jwenn, m vin fè bon rèv sa la, yon bon bagay k ap bon pou mwen pou m pa fè l. Ah, bon, m pral kòmanse ale la, m pral pase pitit mwen. Bon, m ap fè w chita la. Kounye a pou papa m leve depi maten l al nan jaden, li pa janm vin fè yon ti chita la pou l pale avè m menm. Chak jou li leve bouda l li pati, li kite manje l la pou m te fè. M ap menm fè manje w sale tou pou l pa manje pou mwen pou m manje manje w pou kont mwen. Li pa gad jan m bèl, li pa janm al mennen m yon ti krèm. E tout sa m fè bon. M kontan. Monchè, mwen voye dèyè w. Se paske m gen bezwen w. Ou wè pa bò isi a, yo toujou di moun pa viv nan kay pou kont yo. Si w ap dòmi, ou gon mal alèz nan nwit la, fòk gon moun ki pase yon ti dlo nan vizaj ou. Ebyen se pou rezon sa menm ki fè m chwazi, m chwazi voye chèche w. Ou konn depi lè madanm nan mouri a, m la pou kont mwen. Ebyen, poukisa m voye dèyè w? M ka. Men, lè m antre, fò m ka gentan jwenn yon ti manje prepare mwen. Paske ou konnen gen de wout ou fè ki si fatigan, lè w vini ou pap menm gentan moute chodyè. Gen jaden la tou, nou plante kalalou melon, ou konnen pafwa zèb. Pafwa l ap enpòtan, kèk pye zèb anba l pou kapab pèmèt ke li grandi. Paske ou konnen lè n ap bwote melon la, mwen menm kanntè lòt semèn nan m ap lwe pou m bwote melon la. Men meni m. Ou wè mwen menm, m pa gen yon metye fiks. M pa baze sou yon metye fiks. Ou wè si w sòti, byen, pa gade pou wè. Bon, w kèk prensip la kòman m fonksyone mwen menm. Oh, tonton. On bèl moun, tonton. Ebyen, fè rantre. Isi a nou resevwa bèl moun, lèd moun, moun kout, moun wo. Depi e kòb ki la, m pa gen pwoblèm ak sa. Bonswa. Bonswa, mesye. Salut, madame. Silvouplè, m pa ka wè mesye malpwòpte non. Efektivman, se li menm ki anfas ou la. Dènyèman, ou pa t byen sezi vizaj la? Mwen te rete vizaj la, men ou konnen jan Ayisyen ye, lè w parèt kay yon moun, ou pa kouri monte sou li. Ok. E pa etone w. M toujou la mwen menm. Pafwa, lè w vini si w pa jwenn mwen, w ap jwenn zanmi sa la. E se nou de a ki la. E se nou de a ki jere ebyen tout bagay o sèvis kominote a. E ki objektif menm ki mennen w pa bò isi jodi a? Ok. Se pou sòl la mwen te pale avè w la. Ok, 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 ok. Ou te ban mwen randevou pou m te vin pran kòb la pou ou. Efektivman. Ou vin avè l? Wi. Ok. Men li la. Wi. E m panse, ou wè pa bò isi, lè ke w parèt, avan ke yo salye w, lonje kòb la avan. E nou menm, nou plis anvizaje de kòb la. E salitasyon an, m tou souvan tande sa nan lari a, men kòb la, w pa jwenn sa fasil. Li ta fèt ankò pi bon, lè ke w parèt, ou remèt kòb la dabò, e aprè sa, w a salye m. E konsa m fonksyone. Ebyen, eskize, m panse salitasyon an te avan. E man, si lè m te nan men manman m, m te pi bèl. Paske manman m te konn al flannen avè m, li te konn pati avè m, li te konn al mennen m bwè krèm. Li genlè panse se jwif mwen ye. M pa konn si m se jeran lakou pou li. Piga papa m panse li se moun, gason mòn nan, pou l panse mwen menm se fanm mòn tou wi. Genlè li bezwen antre m nan lojik li a. E mwen m pa bezwen fanm mòn. Mwen menm lè m te nan men manman m, manman m te konn flannen avè m. Li te konn flannen avè m, se chita la toujou. Epi si magri a pa vini, tenten an pa vini, m ap antre. E m fè yon gade mwen toujou. Pou m wè kot makak la ap soti. Sèl sa l sou. Ok. Ebyen, se jan ke m di w la, n ap goumen anpil pou nou kapab ba nou sèvis. Ou wè, mwen menm depi lè ke mwen te di w m gen 10 an depi m ap fè sòl, m pa janm jwenn okenn kritik negatif. Kritik ke m jwenn e kritik pozitiv, moun ap felisite m pou jan ke mwen menm m fè sòl nan zòn nan, moun touche alèz nòmalman. Ok madam? Ok, men efektif moun nan ki konbyen li ye? Bon, efektif la madam, nòmalman mwen te òganize yon rankont avèk. Reyini yo pou m te kapab fè yon ti pale ansanm avèk manm ki enskri yo, moun ki ap patisipe yo. E ou pa t ko enskri ou menm. Se mwayen sa ki pèmèt ke ou pa t gentan konnen ki kantite moun ki nan sòl la. E pwochènman, m ap relanse yon lòt reyinyon ankò, lè sa w ap gen posibilite pou patisipe ansanm avèk nou nan reyinyon an, e w ap tou konnen ke ki kantite moun ki nan sòl la. Pwoblèm nan. M kontan mwen te vin la. Wi ok madam, se t yon plezi. Ebyen, mwen deplase wi. Dakò. Pase bòn jounen. Ou menm tou. Ey, ey madam! Tande non. M t ap bliye, m pa t ap kite w ale san m pa di w sa. M t ap malonèt anpil. Nou fè papye bèt isi a tou. Papye chen, papye kochon, papye kabrit, papye bèf, papye bourik, chwal. Ata e menm elefan, si genyen, nou fè papye yo isi a. A nou se yon kazèk tou. Si ke ou konnen gen moun k ap mande enfòmasyon de sa, mennen yo isi a, tande. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Si petèt m pa jwenn yon zanmi pa bezwen fè yo, m ap vin wè. Ebyen ok madam. Si w gen yon chodyè w mennen nan plan tou, ou vin plan tande. Pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Ok. Lajan pa pye lajan ale menm nou menm. Lajan. A nimewo 1. Menm fanm nou plane tou. Tonton. Ou wè kòman bagay yo ye? Oh, nou wè tonton. M te kòmanse ap di w. Ou jwenn yon moun ki di w konsa. Èske l ka jwenn yon gangan pou l pase yon leson? Di l ou gen gangan, tonton gangan. Men tonton, sa fè tonton. M ap vin anndan kay la avè w, ou fè konbyen jou m pa janm wè yon wason anndan w ap souke. Gen bagay ki twòp pou la yo. Moun nan di w li bezwen yon priyè, li bezwen yon pastè, di l pastè a la, ou gen tonton. Li bezwen fè papye bèt, ou gen kazèk la ki ka fè l pou li. Ou li bezwen yon avoka pou plede yon koz pou li, ou gen tonton la se yon avoka m ye. M fè tout mwen menm, m pa gen yon metye fiks. Tonton, m grangou tonton. Ebyen. Ban m kòb nan ti bagay m tonton. Eh eh, kòb sa w pa byen met zye sou li. Ou wè kòb sa gentan gen bidjè l. Kòb sa la ou wè la, w ap gade la, demwazèl la pou t vini an. M gon ti fanm m avè l, li te gentan di m pou m ba l yon kòb pou l achte yon telefòn. Non tonton, bon nou 2 a tonton k ap fè bagay la tonton. W ap desann nan. E 500 mwen, 500 pou ou tonton. W ap desann nan boutik anba a, m te gon 50 goud, al achte demi sarin may moulen, chache koupe nan raje a, vin bouyi l ou bwè. Epi manje sa, epi mwen menm, m a gentan regle afè vant ou pita, men sa, li gentan gen bidjè l. Se jan m di w la, pa pati pou jwenn yon moun di w li bezwen yon moun pou regle yon koze pou li, pou di l ou pa konnen. Wi non, m ap di w m gen tonton m nan ki avoka, tout bagay nèt. Kaka tout bèt m rele. Ok. Ebyen, ou mèt ale, al de bagay la, pou w ka vin bouyi may moulen an pou manje. Pandan w ap vin, tou chaje koupi a, tande? Ok. Ebyen ok. Kaka. E kòb la nou menm nou brase l tout jan. E Ayiti ou ye. Ayiti, lajan, lè w ap redi, ou pa fè lajan rapid. Depi se redi w ap redi. M wè bòs mason yo, moun k ap manèv, ap redi leve gwo bout bokit mòtye. Kòb sa pa fasil. Ebyen, lè w se yon matoman, ou se yon krazyèt peyi, ebyen kòb la l fèt fasil. Depi e blofè w ye, e koriptè w ye, gade, lajan li menm li fèt nan yon klendèy. E la, li wè moun yo kòmanse ap vini la. M pral ouvè kò m nan lari a la. M pral kòmanse fè piblisite a tou. M pral mache, di ke m fè sòl, m fè sòl. E m fè sòl, m fè sòl, m fè sòl! nèg a mesye. Nèg sa yo malfektè yo ye, sèlman rale jaden moun, vin met nan jaden yo. Men mwen, jaden m nan, jaden m nan ap mouri anba a la, m plante bannann mouze l, jaden m nan pa janm fè anyen ban mwen. Antoulèka, bon m gade si l pa anndan, si l pa tande m. Bon m pa kwè misye la. Men jaden m ap fin mouri, m mouze, jaden m pa janm fè anyen. An oke, m konn sa m pral fè pou misye. M ap rale jaden an, m pral met nan jaden pa m nan. Epi aswè a la, m ap vin rale l. Bon m gade si m pa jwenn yon ti dokiman atè a, si m pa jwenn yon ti kòd m ta tou rale l. Ale si m ta rale l la, l ap bon pou mwen. Oh! Oh, konpè, sa w gen w sezi konsa? Non, m pa gen anyen non, ti vant fè mal ki la. Vant fè mal, jan m wè w t ap bege la, vant fè mal wi. M t ap chache yon kote la, yon ti kwen la pou m fè yon ti beze la, ou konnen. Oh, ou malad, ou pa manje depi yè? Ah, depi yè la, m pran ti lèt la, yon lèt tounen. E bagay ki bay moun vant fè mal anpil, m pa konnen. Depi maten m anba jaden m al boure sou lèt la. Ok, ok, ok. Men kòman nou fè ye konsa nou menm? Kòman nou fè ye konsa nou menm antanke Ayisyen? Kòman nou fè ye konsa? Bon konpè, ki an m ye? Bon, m di w vant fè mal m genyen, m ap chache ti kote. Vant fè mal ou genyen? Wi. Tankou nou menm, nou p ap kite malfektè, malveyan. Tankou e lè kayotchou a nan kou nou. E lè yo met kayotchou a, yo met dife. Yo griye nou e lè sa kòmsi nou na chonje kote n ale a. Se pa vre? An ou bese atè a la, o jaden m nan byen bèl. Ou genlè panse m pa t tande w. E la non prent bannann kanpe la wi. Nan jaden an la wi. Jaden w nan pa ka fè anyen. Ou plante bannann nan tè a. Li pa ka leve. E parese nou e vire tounen. Se de fè mal senpleman nou pale. Depi nou ouvè bouch nou, se tiye moun. Depi n ap mache a yon vye mouchwa nan pòch nou, nou konnen malveyan nou ye, lè w ta pral rale jaden an. Gad figi misye mesye. Bon mwen menm konpè, mwen menm ki pale tout bagay sa yo la. E pa nan dyòl ou yo gon ou te gon lwa ki te moute w la? Mwen menm? On lwa ki te moute w pou vin, on lwa malfektè ki nan tèt ou pou fè sa. Bon m di w, Men tankou ou menm, tankou ou menm, e kite w p ap kite? Bon konpè, ou fè m fache, vant fè mal la pase. Vant fè mal, wi m konnen w pa t gen vant fè mal. E odasye w ye. Ou kòmanse ap pale mal, je chèch, ou kòmanse ap pale mal avè m la. Gade de tenten mesye. M ta fout misye yon bas kòlèt wi mesye. Ta bon m yon bas kòlèt. Ebyen, kisa w ye nan zòn sa la? M pa m pa la misye. Oh oh, gad de tenten ma misye. Oh! Ou vin devan jaden m kounye a w soti pou bat mwen. E pa misye frape m? E mwen k frape w la wi. An? E w k frape w la? Wi. Mwen kè lanfè w frape a? Kè lanfè? E pa kè lanfè senpleman m frape la. Oh se solèy. Papa m nan. Bann malveyan. Misye frape m wi. E mwen k frape w la. An ou menm ki frape m la. Wi m frape w. Mwen menm kè lanfè w frape a. Wi m frape w. Ebyen n ap. Al kote w ka ale a. Al kote w ka ale a. Depi m kwaze avè w la ankò mwen menm, m ap fout w anpil kout baton la. Ebyen oke. Pa janm fout sa kou la. M ap tann ou. Malveyan. Malveyan. Pa janm fout sa kou la. Ebyen oke. Jaden sa e mwen k mèt li. Ebyen n ap wè sa. Se oo. Mande w kot malandren an soti. Kot malandren sal la soti. Kot malandren an soti li vini tout espre. Oo jaden l pa ka bay bon jaden. Hein, li vin la bò jaden m nan la kounya la pou l vin rale l. Bon mwen menm kèlkeswa kote m kwaze avè w mwen menm, m ap make w mwen menm. E towo e, bon pa gen pwoblèm, m tande kè lanfè. Sa m bay pou kè lanfè a? Bon mwen menm, m deja se yon towo pou tèt pa m, se yon djab epi tou kounya la m pral pran w. Bon pa gen pwoblèm. Yes, m pa fè wout menm la, menm kote a malveyan non. Ban m fè isi. Depi se sa m jwenn sou wout mwen jodi a la, e mwen k konn sa m ap fè avè yo. Tou machan bra kale. Oh madam, kote w rekonèt mwen? M frape w menm wi, sa k genyen? Ou pran kòlèt mwen? Ou fache? Wi m fache. Ou prefere m avanse sou ou pran kòlèt mwen? Sa k pase? W ap mache nan yon lari, ou pran yon telefòn, sa, w ap chat a ti gason? Enben men telefòn mwen, yo ki ta achte l ban mwen. Oh! Non cheri. M t ap achte yon telefòn bay pitit mwen, e pa sa l t ap regle. Men pou l te koze a ti gason. Bon, tankou ou pa gen paran. Ou pa vo lapèn. Mwen poze a ti gason, avèk telefòn ou t achte ban mwen ou mèt. Bon, ou wè e frape m frape w. Ou wè e frape m frape w jodi a. Ou wè pwochèn fwa se yon bwa kale m ap fè sou ou. Ou konn sa k rele bwa kale a? A bon, ou ka vin fè l. Se yon bwa kale m ap fè sou ou. Ou ka vin fè l. Non. Men m te benyen maten an, men m ap sal. Paske si m touche w kounye a la, wè, ou gentan sal mare w ak sou mwen. soti. Kote w soti a? Non, m soti. Bon, m wè tenis ki nan pye w la, fò ya di e lè granmoun ap sot dèyè bwa pou y al monte nan mòn. Oh! Jan w di m nan ti cheri, ban m di w yon ti bagay. M konn cheri se nan bouda poul li ye. Se pou w te di m konsa, pou m te mete menm wotè ansanm avè w, epi tan sa, nou ta fè l. Gade, ou sanble yon ti ditwòp. Sa sa ye? Debachi. Se ou. Li jwenn mwen sou bon san maten an, wi. Li nan lis mwen. M pral travay pou li. E m ap pèsekite l jiskobou. Sa gen la bougonnen bougonnen sa? Sa k pase menm? E pa m pa wè w menm. Ah konnen m poze m menm. Nèg kache. On bagay m ap rive al pran anlè a la menm. Wè ava tou valiz tou ando m pa m te ka rive pran. Apa sa k fè valiz mwen tou nan konnen. Bagay sa w regle menm menm. Pwoblèm menm, jaden pa vle bay manje, jaden m ap mouri. Pa gen anyen menm. Sa k pase? Enben, m wè jaden w tou bagay pa vle pran menm. Jaden w a gen yon vye bagay, pa menm bon menm non. Pa anfòm menm non. Monchè, jaden sa, m pa konn sa pou m fè avè l. Dekouraje a jaden an la. Pou m byen di w la, ou pa konn yon ti patnè wouj ki rele Megè? Mesgè oubyen Megè? An, Mesgè. Misye sot fè yon derespektan avè m la. Ki derespektan misye fè w la? Se, misye sot ban m yon pas kòlèt la. Misye ba w pas kòlèt? Misye pa yon nèg pou sa non menn pou misye ba w pas kòlèt. Pou m di w misye sot ban m yon pas kòlèt la. Talè a, pandan m kanpe m kanpe bò jaden nan. M pa menm fè l anyen menm, misye vini li ban m yon pas kòlèt. A! Ou pa konn al met vye bagay nan jaden nèg la. Janm wè w vye jaden ou pa menm ka leve menm. A monchè menn. Ou pa met vye bagay nan jaden nèg la papa. E non an m genyen menm. E non kè lanfè a m genyen menm. Kè m pa, m pa gen okenn lanfè nan kè m vre non menm. E non an m genyen. Ou di m papa, depi nèg la ba w kalòt la, e pas kòlèt la rezon papa. Ou ka t al met bagay nan jaden misye. Misye ba w pas kòlèt. Kòm ou di m e ou pa t al fè anyen nan jaden nèg la. Enben oke frè. Pou dat m zanmi w, ou konnen m nan zòn nan la. Ou janm konnen m fè yon bagay mal? M di w, w ap fè yon bagay ki mal non. Men, jan ou di misye ba w pas kòlèt la, gen lè w bagay ou fè l mal. Bon monchè, nèg a, nèg yo tou, dèfwa tou nèg yo cho, yo pa konn sa pou yo fè, nèg la ban m pas kòlèt la. Men mwen menm, m pa gen pwoblèm a pas kòlèt la l ban mwen an. Men bagay w ap di m, e nan jaden m ale, mwen m konnen m yon moun pou sa. Pou dat m konnen m ap travay jaden, pou e jaden nèg m ta rale. Bon ok frè. Depi talè m wè w ap vini w ap bougonnen, sa w te gen la menm? Bougonnen, bougonnen, bougonnen. A lakay la m t ap rive la menn, ou konnen, m gon timoun m kite menn, ou konnen timoun m ap jere menn. M kite timoun nan lòt bò a menn, m sot chache yon bagay la, m ap pote yon ti manje ba li la depi maten m kite l nan kay la. Sèlman sa l fè, e pwòpte l ap pwòpte, li poko manje anyen. M ap mare sa m ap pote ba li. Pandan w ap pale de bagay ou gen timoun nan men nan. Avè m wè manman pitit ou a papa. Hein, ou te wè l? Avè m wè manman pitit ou a menn, manzè tèlman joure m. Bon talè, kòman l te di w l te ye menm? Ou pa t pale avè l? M di w manzè e joure l joure m frè. Manzè tèlman joure m baz. M di w m kwaze a manzè baz. Li joure m, li joure m, li joure m. Oh! Konsa manman pitit ou a te ye menn. Lè m parèt m di bonswa madan kè lanfè. Oh oh! Pito m pa t di sa. Manzè kòmanse ap pran avè m. Manzè joure m. Li joure m. Di w sa. Pa di w pou te ka al goumen avè l ou ba l kou non papa. M vin di w sa paske manzè te joure m anpil anpil. Non papa, m pa kwè. Madanm mwen pa fè yon bagay konsa. Pou l joure w, li konnen madanm, li konnen zanmi m ou ye, e madanm mwen. Pou di li joure w, e pa vre. Jiska mentnan frè m, m di w madanm ou joure m frè m. Si w vle ou mèt al mande l. M pa konn si l ap ba w verite non, ou mèt al mande l. Bon m pap viv menm kote avè l. Nèt kote w te wè l la. Dat fanm sa mwen gen lontan mwen m pa wè fanm sa menm. Tèlman l vini, lage yon timoun nan men m, m ap okipe l. Bon m dwe manje m pral bay pitit mwen la wi. Manje w pral bay pitit ou? Manje m pral ba li. Bon ok frè m. Paske mwen yon sèl pitit fi a m genyen, m pap okipe kenn bagay k ap di m oh fè sesi fè sela, e manje m pral ba li la. Kounya la mwen m pral mennen manje bay pitit mwen. Paske m gon sèl pitit fi a, e li menm ki pou leve m atè a. Manje m pral pot bay pitit mwen la. Jiska mentnan m pa di w pa pot manje bay pitit ou. Yo di w non yon manchèt nan men w, jan di w pa menm ap leve menm. Ah ou konnen. Bon ke kè lanfè papa. M ap rive m pral regle yon pawòl serye anlè a la papa. Ebyen n a pale menm. Ah ou konnen an Ayiti papa. Pa gen anyen pou fè. Jado pa menm byen leve menm. Pandan m ap di w sa, si Jado t ap byen leve m ta mande w ti bannann. Depi avan yè gen grangou. Ou konnen si te gen m t ap ba ou l. Gen grangou papa. Pa gen pwoblèm. Ebyen n a pale frè m. Ok pa gen pwoblèm. N a pale. N a pale. Pale de bagay pitit, m pral pot manje ba li, m pral bagay, m gen yon sèl pitit fi, m ap pot manje ba li. Bon, tèt li m pral koupe la.